Swit a videyo ki t ap sikile sou rezo sosyo yo ki montre premye sekretè anbasad Ayiti a nan Bahamas, Carl Henry Chatelier nan yon operasyon Dieu seul me voit, gouvènman an ki jije imaj sa pa fè onè a diplomasi an deside revoke diplomat la nan pòs li te okipe nan anbasad Ayiti a nan Nassau. Kanmarad sa menm menm lage kò l nan chomay li menm. Wi a la pwopriyete. Jan peyi sa ye la mesye. Moun ki ladann se rezistans wap fè pou yo baw yon vye yon bon grenn djòb konsa nan men w. Gade pou tentennad wal pèdi djòb la. E nèg lakay ou wi, e nèg Gonayiv. Wi. Nèg Gonayiv mesye. Wi men ke misye. Gen de bagay pou wè mesye. Yon peyi nan jan l ye la pou yon nèg jwenn pou nan peyi etranje la. Ke misye pran responsabilite zak li. Wi. Nou tout nèg Gonayiv pa ka sote misye. Non, son kou di pou Gonayiv. Son kou di pou Gonayiv. Enben, ale. E pou l ta tounen al fè. Men nouvèl la. E pou zòn kote l soti a fè jaden. Men nouvèl, men nouvèl la sa. Bon, sekle bon, misye pa t nan jaden. M kwè misye te pwofesè. Enben, li pa ka egzèse yo ankò non la. Misye te travay nan radyo tou. Gonayiv se yon nèg de radyo menm jan avè nou. Donk atansyon, en, nou te ka di yon nèg radyo tou, en. E si n di se yon nèg radyo l ye? Wi. Enben, swit a videyo nou wè ansanm k ap sikile sou rezo sosyo e ki montre sitwayen sa a, ki se yon responsab nan anbasad Ayiti a nan Bahamas, misye rele Carl Henry Chatelier. Misye la te nan operasyon Dieu seul me voit. Enben, gouvènman an, li jije imaj sa a, non, m pa di Guerrier Dieu seul. Di Dieu seul. Wi, Dieu seul la ladan li. Konprann? E met la ponpon an. Non, men gen plizyè non. Gen plizyè non. Ou gen ki pi chokan ke lòt, men Dieu seul me voit, sa parèt pi akseptab, en. Alò, misye te nan operasyon an, e nou wè misye, imaj yo pa pran tan pou yo gaye, videyo yo, tout moun gon yon ti lòsyè yo k ap wè. Men gouvènman an, li jije imaj sa yo. Yo pa fè onè a diplomasi ayisyèn nan, diplomasi a ki deja plen pwoblèm. Enben, yo deside revoke finalman diplomat sa a ki te okipe pòs premye sekretè nan anbasad Ayiti a nan Nassau, daprè korespondan sa a ki pote siyati minis zafè etranjè a Claude Joseph. Wi, misye resevwa lèt li deja. Premye minis Joseph Jouthe apwouve Carl Henry Chatelier, n ap raple se gran frè aktyèl direktè jeneral FAES la. Yo se moun Gonayiv. Moun Gonayiv. Misye lage kò l nan tout lòbèy sa a la. Bon, finalman, gon bann bagay misye p ap ka fè ankò prèske. Yon timoun lekòl kounye a. Fawouchè. Fawouchè. Misye, lekòl la deja pa pou misye. Bon, si l tounen nan radyo, pi l janm fè live, menm jan n ap fè live la, anba tout bagay la. Depi l voye je l, li gade, kite l ap kite. Bon, se nan jaden pou l ale. Donk, tout lide m di m se yon boubout misye k fè l sa. Bon. E zafè yon nèg pa sati. Nou pa ka presipite. Sa. Men li ka bay ranje, telefòn li ka gen pwoblèm. On moun ka jwenn videyo a sou telefòn li. Mwen di w sa lide m di m. Wi, men lè w met lide a, li ka fè. Fòk on nèg pran sa kòm egzanp. Pa janm koute on fanm ap mande w kò w, mande w imaj pou voye ba li. Otomatikman ou fin fè sa, ou esklav li. Nan ki sans? Nenpòt sa l mande w la, ou dwe an mezi pou ba li depi ke ou ralanti. Pa mande Dye se pa madanm ou, se yon moun deyò. Depi l bezwen avili w, l ap rale imaj la. L ap rale imaj la, l lage l. Pa egzanp, ou konn jere l, ou konn teke l, epi bagay yo vin vire nan men ou, swa w gon timoun ki te malad, ou gon bil kay pou te peye, etsetera. Epi bagay yo pa menm jan, ou di l non, m p ap kapab non pou mwa sa a. Li di ebyen oke, pa gen pwoblèm, m pral ba w yon repons. Epi l di w, li lage. E sa k fè evite, evite pran nan kapris moun sa. E lè yon nèg se fonksyonè, se tout administrasyon ke w reprezante a, ou pote nan pratik sa yo. Donk ou wè la, misye a pèdi pòs li, men kontrèman a Eude Lajoie, misye pa t gen menm sò sa a, n ap raple, fò n raple, se pa premye fwa. Li pran pwomosyon li menm aprè bagay sa a oubyen? Li pran pwomosyon li pran? Wi. Paske kote l te ye avan? Men gen yon moun ki fè n wè maten an, Se ke misye li menm li fè sa nan yon peyi etranje. Non, wi, nan peyi sivilize, an tè etranjè. Se kòm se tout Ayiti, paske li reprezante yon peyi. E kòm si se sou drapo. E la, se yon bwat li ye. Nan ka Eude Lajoie, gen lè gon lòt konsiderasyon ki te fèt. Li fè l nan bwat la. Donk sa te pase egzakteman an 2018, nan ka Eude Lajoie. Donk misye se ansyen direktè Ofis Nasyonal Migrasyon, ONM, li se aktyèl direktè jeneral SNGRS. Donk, misye, se te nan yon videyo tou, yon videyo kote misye te an pijama, yon apèl telefòn, li t ap kominike ak yon lòt moun, e misye te fini avèk yon fraz ki rete nan memwa anpil nan nou, Je termine. Je termine. Je termine. Men Carl Henry, li menm, misye te gen yon konvèsasyon tou, yo pa tande sa l t ap di a, e pi klè pase sa, men gon direktè, ansyen direktè ministè edikasyon nasyonal, misye pèdi djòb li tou. Aprè 30 an de karyè. Non, pratik konsa. Wi, yon foto, li menm, yon foto. Sa vle di, nèg la oblije kite gwo boul tèt la parèt. Wi, men moun sa yo, jenerasyon sa yo pa metrize tankou nou menm moun ki pi jèn yo teknoloji a. E menm jan, petèt ou wè la, misye te devan yon laptop, wè, m sipoze, paske si w gade, ou wè misye kanpe. Menm pa sa l t ap fè la, non. Bon, ke se tèt li, ke se yon bout pati nan kò l, se tenten nan. Se rès moun ki fè. Bout tèt lan, si l pa parèt, omwen ou pa t ap ka wè se kiyès, se li. Bon, m ap di w sa sensèman. Ou pa t ap wè se li. Kèlkeswa satisfaksyon seksyèl nèg la bezwen bay tèt li, otomatikman l fè sa pou yon moun, li fè sa voye bay yon moun, li diminye l, redui an sa l ye a. Tout lòt moun ka pran l kòm on moun, men moun li voye l ba li an, menm si se pou l te fè moun nan plezi, moun nan pran l pou on rès moun. M pa kwè sa, m pa kwè sa, m pa kwè sa. W ap la, w ap pale de plezi, de moun ki ansanm. Ou genlè gen ti imaj deyò. Non, non, w ap fè bagay, mwen m pa, ou konnen m pa nan bagay. Wè, e di, se on moun ke l gen relasyon avè l, menm jan se te ka madanm ni. Si y ap viv a distans, sa ta ka fèt. Ah, monchè. Hein? Se de moun ki ansanm, ki gen bon relasyon. Se pa sou paj Facebook li l pran l, li mete l. Twòp bagay serye, on pè de fanmi gen pou okipe, pou nèg chita devan yon kamera. Non, se yon pratik seksyèl ki trè devlope, an rezon menm de sitiyasyon deplasman fanmi yo. Lontan se pou konn ekri mennaj ou, pa vre? Sou ti lèt a lèt. Se kasèt ou konn fè voye. Kounye a ou pa rete ou pale nan telefòn, bagay yo evolye. Men kounye a, moun yo bliye tou se danje ki gen ladan l. Ou wè sa m di w lan? Ki nan mal jere l, bagay la pran lari. Donk kounye a misye ap peye konsekans lan kòm pèsonaj piblik. Ou konprann? Pa gen pwoblèm nan sa non, men lontan lè w bezwen ekri ti mennaj ou ki aletranje, ou ekri lèt ou bay ou tann yon moun k ap pati. Ou voye l ale, ou voye yon kasèt ale. Men kounye a ou gen telefòn, ou ka pale, ou ka wè imaj moun nan. Donk se yon lòt bagay. Trop d'amour tue l'amour. Wi, non men, fò moun yo pridan avèk teknoloji a. Mesye, ann antre nan bagay ki pi serye nan la repiblik, tande. Peyi sa gen twòp gal pou l gate, pou nèg chita devan yon kamera, pou l pran bastengal li, konprann? Pou l pran tòlpin li, epi mete kamera sou li, leta ap peye w, voye kòb ameriken ba ou, mete bay kay pou madanm, pou pitit ou, pou l raple tòlpin li, mete devan kamera, mete, konsève l sou imaj li, pou l gen dwa pibliye l bay lòt moun, men kounye a l pral tonbe nan vin fè jaden isit, jan jaden bay pwoblèm. Li p ap ka ni al fè kou nan lekòl avèk timoun konnen k gen kounye a yo, li pa ka al nan radyo pou l ap fè emisyon pou yo fè live pou li, moun pral gaye l anba live la, fè l fè sezisman, fè l fè move san, e nan jaden, plas li se nan jaden. Pou fin sot yon kote konsa pou al nan jaden, ou pral vin tonbe, al vin fè fomi a flanman devan w. Sa ta ka mennen nou a yon kritik sou diplomasi a. Diplomasi a nan jan l konstitye, nan jan l monte. E deja nou te toujou konnen diplomasi a se yon kote anpil gouvènman sèvi pou voye de moun, de zanmi, de ti zanmi, patizan. Men gen anpil efò k ap fèt dènye tan sa yo avèk rive nouvo minis lan, jèn Doktè Joseph, Claude Joseph pou rajeni, pou refè imaj diplomasi a. E gen anpil nan moun ki te okipe de pòs depi plizyè lane, 15 an, 10 an nan pòs yo, yo raple. E genyen yon gwoup jèn, e se pou premye fwa, de kad nan ministè zafè etranjè, yo epapiye yo atravè plizyè kote, donk pou rajeni diplomasi a e refè imaj diplomasi ayisyèn nan. Ok, sitwayen pa mwen k pou di misye kijan pou l fè pou tèt li pa parèt, ok. Misye konnen pou si l ap fè. Bon moun ki mande w yon ide? Wi. Se pa paske m konn fè l, men omwen m di, misye ta pa ta kite tèt la parèt. Sa w di Jefèn? Pa fè bagay sa yo menm. Gen lontan l pa fè l? Chaye chode, krenn ou fwad.